Bèl kesyon ou poko janm tande yon fwa nan vi w. Bèl kesyon pou poze yon fi k ap pèmèt konvèsasyon an pi dire e k ap fè w parèt devan fi sa yon nèg enposib. Ti mesye, èske nou konnen pafwa m ap pale, m anvi pran kaye m pou m pran nòt ankò? Yè sa konn rive m. San n pa fè twòp pale anpil. Ou menm ki abòne deja, ou konn gou bouch ou. Ou menm ki poko fè sa, kisa w ap tann? E ou menm ki pral fè sa, respè, anpil lanmou, anpil lanmou. Premyè kesyon ou ka poze fi a, di l, ki ti non jwèt ou genyen lè moun di l ou pi kontan paske m gen nenpòt 30 nan pòch mwen? Ak kesyon sa, nou ka fè jounen an ap pale. Koz apre w fin di fi a sa, w ap fè l kontan. Anplis, nou ka debouche sou de ti pawòl pèsonèl. Dezyèm kesyon. Si ou ta remake yon moun anvi konnen si ou gen bon gou, ki pi bèl fim ou t ap swete l al gade? Yow, ou wè la, tout koze pral pale. Aprè ti kesyon sa, tout koze. Met jènjan sou ou. Si pa aza, li ta di w yon fim ki pa bèl, di pa fè sa. Fim sa pa sanble ak jan de moun tankou w yo. Ou konn poukisa? Jis pou elaji kad la. Ok flannè. Twazyèm kesyon. Ki pi bèl rèv ou ta renmen reyalize avan souf ou koupe? Brother, ou dwe toujou konnen. Pa gen renmen san rèv, san pwojè. Menm ke se yon jou w ap fè ak moun nan. E ann kite sa pou l pa fè kont. Katriyèm kesyon. Ki inik kalite ou toujou bezwen kay yon gason si ou ta vle ba l yon chans nan vi w? Alò flannè, ou gen nan men w jwèt pou ou. Se yon kout men n ap bay jenès maskilen an. Ou gen enterè pou w abòne, like, pataje videyo a. Se te Layann. Ou dwe jis konnen lavi se yon konba. Pa gen dekouraje ok. Sa se pawòl an nou, bagay an nou, afè pa nou. Epi, baww.